Ah! Sa ChatGPT ap ban m la? Viza Brezil la pa ka nan tout kòb sa non. Gad. Sa w fè la menm? Sa w fè la menm? Chè men. Chè men, moun ap dòmi men, misye pa vle kite moun dòmi nan yon kay tou men. Pou m kite w dòmi pandansetan w ap kraze tounen m a yon pete men. Kote m pete a men? Chè pa vle kite moun dòmi men. Zo, e pa W bay pwoblèm nan yon kay men, a monchè men. E pa kesyon de pwoblèm men. M gen dòmi men, a monchè men. E pete w ap pete wi menn. Ki kote m pete a menn? Ou toujou ap fè manti sou mwen. Kote m pete a menn? Ou pa pran sant lan. Ou pa pran sant lan. E nan mouda w l ap soti, ou p ap janm pran sant lan vre non. Pete pete w di mwen menm ki pete. Pete pete w di mwen menm ki pete menn. Sa di menn, pou w nan kay ansanm avèk yon moun ou pa ka kenbe dèyè w menn. Oh menn, ah monchè menn, m nan bon rèv mwen nèg la leve m nan kabann mwen. Nan bon rèv, e pete ou tap pete la wi zo. Yo mwen menm ki malfè frè nan chanm nan. Yo ou derespektan, ou derespektan anpil wi menn. Yo, kote m derespektan menn. E bagay ou fè la, e pa bon menm non menn. Pa kesyon de sa, ou ta fè pete ak yon limit. Ou se tap. Ah monchè, te ka di m, te ka. Kenny, e pa konsa menn. E pa konsa Kenny monchè. Ou pa dwe ap leve moun konsa nan dòmi non menn. W ap leve moun wi menn. Ou chita bò kote w. Leve moun nan dòmi konsa, ou pa konn ki revelasyon m ap fè menn. Pa fè m sa monchè, m pa kab chita bò kote w la menn. W ap kraze tounen m a yon sèl pete. Lè w tande, ok, si e mwen menm m t ap leve, m jis kite w ap pete, m leve menn. Mwen panse mayengwen m gentan kraze tèt mwen la, m panse mayengwen m ap pete poutan e nan dèyè w pete sa w ap soti. Genlè e pa pete m t ap pete, mayengwen w te tande frè m. Kounya la ou bezwen leve m pou m vin chita avè w nan bagay. W ap regle afè w menn ou vin leve m menn. Sa se jès masisi w ap. E bon masisi w ye menn. Kiyès ki masisi a? Talè, ban m poze yon kesyon. Non, ou te masisi. Ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Masisi a, monchè. Si w ap di m jès masisi, ou te masisi deja, monchè. Ban m poze yon kesyon, Zo. Jès masisi. Ah, monchè. E pa sa, ban m poze yon kesyon, w ap jis reponn mwen. Ban m poze yon kesyon. Ou toujou gen kesyon. Ki kesyon l ye la? Èske paran w konnen w masisi? Wi, masisi, wi, yo konnen. Sa m di la menn? Men ni, paran w konnen se masisi w ye. Pa sa, m gen dòmi nan je menn. Paran w konnen. M konprann sa w ap di m la non menn. Reponn mwen, èske paran w konnen w se masisi? Wi ou non? Wi, m masisi. Non, m pa masisi menn. Anben, ou wè, men ni. Men, men m reponn ou menn. M di w wi, m masisi. W ap di m wi oubyen non, èske paran w konnen w se masisi? Ou di m wi ou non. Wi, m masisi. Non, m pa masisi. Sa e fini menn. Sa misye ap di m konsa mesye, sa misye ap di m, vye jès sa yo m pa renmen ansanm avè w la. E pa vye jès sa. M di w wi, ou di m wi ou non. Ok, reponn mwen. Èske paran w konnen w se masisi? Reponn ou kisa? Reponn mwen. Reponn ou kisa? Èske paran w konnen w se masisi? Non, ou poko poze kesyon lan. W ap retounen poze l menm jan. Ou di m reponn ou wi ou non, e pa vre? Wi oubyen non. Ok. Èske paran w se masisi? Wi, masisi, non, li pa masisi. Ah, pa reponn mwen de kesyon. Non, di wi ou non, Kenny. Ah. W ap reponn wi oubyen non, zo. Ou pa ka pran. Se jan mwen m repete aprè w, sa w di m nan e li m repete. La pwochèn fwa ou vin, ou vin. Mèd monchè men. Nèg la fout wè moun ap kouche men, gad on kaka men. Vye nèg ou ye men. Vouzan ankò tande men. Gèt marenn ou.